Henri Christophe, wa peyi Dayiti, bati Sitadèl Laferyè. Gen anpil diskisyon ki fè kritik sou plan l fè pou l te bati sitadèl la. Li bay esklav yo manti, li fè esklav yo pè, epi anpil esklav mouri san yo koule nan bati sitadèl sa. Defans kont envazyon etranje se te objektif prensipal la, se te pwojè Ayiti ki fèk endepandan. Si w ta renmen nou devlope pati sa plis fè nou konnen epi n ap devlope l pou ou. Men, sijè a la se èske l t ap posib, èske l t ap an favè pèp ayisyen oubyen moun Okap yo pou Elon Musk ta fè yon kontra avèk sitadèl sa ki pa itil nou yon mèrd, ki son senbòl, pou ta mete SpaceX nan sitadèl la, ki t ap ede Okap devlope vil la avèk yon kontra ki t ap bon pou moun Okap, ki t ap bon pou peyi Dayiti. Si n ta renmen m devlope sijè sa a tou, rezon k fè li t ap bon pou Ayiti pou n fè yon kontra avèk SpaceX, kòmante anba videyo sa a, fè m konnen kisa n panse. Si l t ap bon pou Ayiti, eksplike m poukisa. Si l p ap bon pou Ayiti, eksplike m poukisa. A la pwochèn.